videyo a pou like, ok? Se ti like la nou ka ban mwen. Talè. N ap wè talè. Talè m ap antre lakay ou ankò. Bye! Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a Danaïka Michel rantre lakay ou pou yon nouvo videyo. Avan mwen kòmanse, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. E ou menm ki pral abòne kounya yon gran mèsi. Pa bliye pou like. N ap wè talè. Non. Videyo m pote pou nou jodi a se, lè w gen 22 a 28 an, ou pa dwe nan renmen an kachèt ankò. Ok? Ou manje latèt. Ou pa dwe nan renmen an kachèt ankò. Vin di m nan kòmantè a poukisa w chwazi renmen an kachèt. Tandiske ou nan laj 22 a 28 an. M p ap pale pou timoun ki nan 15 an, 16 an a 18 an yo. Non. M ap pale pou moun ki nan 22 a 28 an yo. Poukisa nou chwazi renmen an kachèt? Lè w gen 22 a 28 an, ou pa fè renmen an kachèt ankò. Ou dwe fè renmen ou legal, paran, fanmi w dwe konnen. Si w avèk yon moun, ou wè li pa janm vle parèt devan paran w, li rete an kachèt avè w, lè li anvi wè w sèlman, se nan chanm li oubyen nan otèl li mennen w, mande mennaj ou ki plan li gen pou ou, paske li pa renmen w vre, l ap fin enjoy li de ou, pran pil plezi avè w, fè w damou l, aprè l ap kite w. Èske w tande kisa m di? Ou tande tout sa m di yo? Bèl ti pitit mwen yo. Bèl ti bebe m yo. Bon m ranje la ou le rad. Ou konnen m bliye fransè yo. Di m byen. Poukisa w chwazi fè sa? Ou renmen tèt ou oubyen w rayi l? Di m byen. Poukisa w chwazi fè sa? Tout moun te konn fè ti renmen an kachèt. Nou potko konn anyen, nou potko konn bagay yo byen, ok. Nou potko konn bagay yo byen byen ki fè n te chwazi fè sa. Men m ap mande w ou menm ki pral gade videyo a, aranje w. Chanje bagay yo. Chanje fizi w epòl, jan yo konn di bagay la. Chanje bagay yo pou w wè kòman yo prale. Kote rès la? Gen laj ou rive, ou pa ka nan renmen an kachèt ankò. Ou pa ka nimewo 2 nan vi yon moun ankò. Ou dwe bay vi w yon lòt direksyon. Pa tann se lè tèt ou ret nan men w pou w ap di si w te konnen. Kèt mesye, gad on pawòl. Gad on pawòl! Videyo a se 2 videyo li ye. Poukisa ou chwazi rete renmen an kachèt avèk yon moun epi ou nan laj pou afiche w, ou nan laj pou tout moun konnen w renmen avèk entèl ok m konnen gen nan yo yo jis vle yo fè w damou epi son ti tan yo vin pase nan vi w si w ta manke rele yon fanmi w di entèl se mennaj ou son kout kouto ba yo ya son kout kouto ba yo. Men moun sa fò wè l pa merite w. Moun sa fò wè e pa li menm ki pou ou vre. M ap ranje la rad. Li pa pou ou vre. Kale je w. Se ti fanm kale je a k antre lakay ou nan telefòn ou, nan televizyon, nan konpitè w. Ok? Se li menm k antre lakay ou jodi a. Kale je w. M pa di w al fè move bagay non, men sèlman m di w kale je w. Gen moun ou wè ki nan men w, se pa anyen l vin fè avè w, se pa anyen l vin fè nan vi w. Se yon ti tan l vin pase pou l al fè wout li. Ok, se yon ti tan l vin pase nan vi w pou l al fè wout li. Kou l fin fè ti tan an, li prale. Ou mèt te ba l lò dyaman l p ap rete. Dezyèm pati a ki se, ou menm ki chwazi rete nan vi yon mesye marye. Ou chwazi nimewo 2. Poukisa? M pa di w pa avè l non. E pa sa m di non. M pa di w pa avè l. Sa te ka rive m te ka nan plas ou. M pa di w pa avè l. M pa minimize w pou sa. Sèlman mwen di w poukisa w chwazi fè sa. Ya, ou bèl. Ou menm ki pral gad videyo a la, ou bèl timoun. Ou bèl tifi. Ou s on bèl bebe. Poukisa w chwazi fè sa? Ou konnen moun nan gen madanm. Li gen pitit. Li gen bon ti fwaye l. Ou antre nan vi l pou vin gate fwaye a. Ou antre nan vi l pou vin met diskisyon, divizyon. Poukisa w chwazi fè sa? E gen bon ti gason deyò k ap pale avè w, ou pa chwazi avè yo. Poukisa? Paske l pa ka ba w 2000, 3000 la? Men l ka ba w 2, 300. Li ka ba w 500. Poukisa ou pa fè ti vi an, ou pa met tèt ou an plas pou fè ti vi ansanm avèk moun sa? Li renmen w, ya. Mwen kwè l renmen w, mwen konnen l renmen w. Mwen konnen l renmen w. Fè ti vi ansanm avè l, al pran chans ou. Apre sa w a ban m nouvèl. Ti patnè k ap pale avè w la, ki pa gen machin nan, pran chans ou avè l pou wè. Aprè 2 zan, chanèl la ap toujou la. Aprè 2 zan w a ban m repons. Ok ou mèt ekrim sou Facebook Danaïka Michel wa banm repons. Moun ou wè ki gen pitit ki gen madanm kel marye kel pa marye li gen vi li ou aksepte vin nimewo 2 tan wap pèdi e pa li menm non tan wap pèdi paske fòk ou gen vi paw fòk ou gen fwaye paw tout moun ou wè ki gen ti mari yo ki gen pitit ki nan kay Yo se chèf kay la, yo se nimewo 1 an, se menm avè w li ye. Pa gen yon bagay ki anplis. Li bèl fanm ou bèl fanm. Li konn li ou konn li. Kisa k gen anplis? Di m kisa k gen anplis. Vin eksplike m kisa k gen anplis. Ou menm, ou menm jenòm ki pral gade videyo sa. Ou marye. Oubyen w gen madanm, ou gen pitit. W ap viv avè yo nan kay. Poukisa w chwazi ap fè l kriye tout jounen? Poutèt yon lòt ti fanm ki deyò a. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Di m nan kòmantè a, kisa ti fanm deyò a gen anplis? Kisa lòt la gen anplis ke madanm ou ki fè w chwazi ap inyore madanm ou pou li? M pale pou tou de bò. M pa nan patipri, ok, m pa nan patipri. Mesye yo, sispann sa n ap fè a. E medam yo, pa antre nan vi de moun konsa. Ou ta pran w 2, 3, 4, 10 mil dola, ou fin pran l vire do w. Ti jenòm k ap pale avè w la pran l pou fè vi pa w. Ou gen 22 a 28 an, 30 an. Ou pa nan fè, ou pa nan jan de vi sa yo ankò. Chanje vi w, chanje vi w, chanje bagay yo. Ane a chanje w wè valè bagay li pot ladan l. Ke l bon, ke l pa bon, w wè valè bagay li pote, maladi, tout bagay. Ebyen ou menm ane a chanje, chanje vi w. Chanje l, mete yon valè lòt bagay ladan l. Menm ke w poko ka mete, depi w aksepte chanje l, w ap wè valè lòt bagay k ap antre ladan l. Ya, w ap wè valè lòt bagay k ap antre ladan l. Mwen konseye nou, 22 a 28 an, ou pa dwe nan fè renmen an kachèt ankò. Pa aksepte pou moun nan ap pede, se nan chanm li l ap envite w. Se nan otèl l ap envite w. Se nan chanm yon zanmi l ap envite w. Sa pa bon. Ok? Sa pa bon. Sonje Danaïka di w sa. Sa pa bon. Ok. Tann lè li envite w.